A nou tout, de diferan près ki la jodi a pou prezantasyon sa. Donk, nan non Polis Nasyonal la, mwen salye nou. E jodi a, nou pral asiste a yon konferans bilan ke lapolis pral bay pou 2 dènye mwa ki pase yo, asavwa septanm e oktòb 2025 la. Men nan okazyon espesyal sa, nou genyen avèk nou le directeur départemental de la police ki otorize mwen pale. Donk, petèt se yonn nan ra fwa ke li pral pran lapawòl avèk nou. Men li te estime ke li enpòtan pou l fè ti pale avèk nou pèsonèlman jodi a. Remèsye tout popilasyon Nò la, depatman Nò a, pou kolaborasyon yo avèk lapolis. E remèsye laprès pale, ekrit, televize, an liy, ki pa janm machande kolaborasyon nou yo avèk nou pou ke nou kapab, jodi a, aprè 6 mwa e kèlke, anviwon 2 ou 3 semèn, depi nou nan depatman Nò a kòm direktè depatmantal, donk, nou kapab di ke kolaborasyon an li san fay. E mwen menm, depi m timoun, m te toujou tande y ap pale de moun nan Nò, e eksperyans mwen fè la a fè ke mwen wè ke sa yo te konn ap di depi lè m te timoun nan, ke moun nan Nò se moun sivilize, moun ki kolabore e ki renmen depatman yo. Donk mwen wè sa a se yon verite li vin ye pou mwen, paske m viv li pandan 6 mwa ke m genyen la. Donk chapo pou popilasyon nòdis lan ki kolabore avèk lapolis, ki pèmèt ke bilan nou pral bay de 2 mwa yo, jan pòtpawòl la di, e 6 mwa pou mwen, depi mwen an fonksyon kòm direktè depatmantal la. Donk, nou voye yon gwo kout chapo pou popilasyon an e nou remèsye yo pou kolaborasyon. Nou kapab di, depi 6 mwa ke m la, genyen, bon, nou kapab di nou pa 100 pou 100 satisfè de rezilta, men gen anpil bagay ki fèt. Pou pi piti, nou genyen 8 baz gang ke nou deja ba yo frap. Laplipa ladan yo genyen ki demantle. Se le ka pou gang nan Zonbi. Se sa li menm depi lè m te fèk vini nan premye moman yo. Donk, li menm gang sa nou te pran rèl popilasyon an an konsiderasyon e ke lapolis entèvni. Donk gang sa a li te, nou kapab di, gang sa a li pa egziste kòm gang ankò. Kapab gen de eleman ki poko fin entèpele oubyen arete pa lapolis, men gang nan Zonbi an li pa egziste kòm dan le pase. Nou genyen zam ki sezi, prè de yon dizèn de zam ki sezi nan entèvansyon oubyen nan operasyon lapolis fè nan kèk gang. Donk, m panse an detay, nou kapab wè yo avèk pòtpawòl lapolis la. Donk, an gwo, nou kapab di, jan m te di l okòmansman, nou pa satisfè a 100 pou 100 de rezilta a, men nou menm nan Nò, n ap travay pou ke sitiyasyon ki genyen nan kèk lòt zòn, swa nan kapital la oubyen nan sant oubyen nan Latibonit, ke Nò a, li pa viv sitiyasyon sa a. Se sa k fè nwit e jou, nou menm nou mete pye nou atè, direksyon depatmantal la mete pye l atè, e tout lòt jiridiksyon yo, yo genyen enstriksyon e yo mete pye yo atè pou yo kapab mennen envestigasyon epi operasyon pou mete hors état de nuire tout gwoup oubyen endividi ki ta panse yo kapab vin bay pwoblèm dans le Nord. E youn nan fenomèn ke nou manyen anpil tou nan Nò a, sitou o Kap Ayisyen, se kesyon sikilasyon an. Donk se pa mwen k ap di nou ke vil Kap Ayisyen se yon vil ki plen, satire. Donk, li vin fè ke gen yon fenomèn sikilasyon, blokis ki trè frekan. Donk, nou menm nou eseye plizyè estrateji deja pou nou kapab jwenn yon rezilta ki pou pèmèt ke popilasyon an kapab sikile. Donk, san tèt chaje, pou yo al okipe de aktivite yo. Donk, etan done tout paramèt yo, se pa nan men lapolis yo ye, donk, lòt antite yo, depi yo fè pa yo a, donk nou panse ke n ap rive a yon rezilta nan kesyon sikilasyon an avan lontan. E nou gen mwa desanm nan k ap pral pwoche la, mwa aktivite wo nivo, donk nou kwè ke lapolis dwe mete l alèv pou trake tout endividi ki ta panse ke yo kapab vin bay pwoblèm sof nan kesyon fèt de fen dane yo. Donk, enstriksyon deja pase a tout jiridiksyon yo pou ke lapolis mete l, mete pye l atè, jan nou deja fè l la, e mete fè pye sòl plis toujou pou ke se bandi yo ki malalèz, se pa popilasyon an ki malalèz. Jan DG pnh la e wo kòmandman an di l, donk nou p ap kite se bandi an ki rive sou nou, se nou k pou rive sou yo, kèlkeswa kote yo ye. Donk se yo menm ki pou malalèz e pou moun de byen nan sosyete a, pou yo kapab mennen vi yo kòrèkteman. Nou kwè ke se, an gwo, se ti entwodiksyon sa a m kapab fè. M lese pòtpawòl la, l kapab bay plis detay sou sa nou reyalize pandan 6 mwa ke nou la. Mèsi. Kote Max? Lapolis la pou regile sikilasyon sou vwa piblik la. Donk, nou konnen yon ansanm de inite nan lapolis ki abilite a pote kagoul. Donk, yon ajan BSAP se yon ajan ki la pou pwoteksyon e zòn pwoteje. M pa kwè si w anfas yon pye bwa ou oblije mete. Ekskize m, se pa ke m ap yon ti jan rabese fonksyon an. Men, poukisa yon ajan BSAP oblije w ap pwoteje yon zòn, w ap pwoteje yon popilasyon, w oblije mete yon kagoul? M pa wè sans sa genyen. Men, nou menm, n ap soumèt kesyon an a otorite yerachik yo pou ke yo menm yo konnen kòman y ap rezoud pwoblèm nan san. Sa byen, bonswa.